Moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit, ki zèb ki pa bay dyare? Paske bagay la pral grav. Sa gen nan lemond menm mesye. Ti John koupe sa a mwen tanpri. H, Flanke m telefòn nan. Ah papa, yon ti distrè m ap fè la. Flanke m telefòn nan! Sa w di m la a? Men, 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 men. Jiskaske challenge sa fini, m a ba w telefòn nan. De ki challenge w ap pale? Kòman ki challenge la? Kòman, a vle di mwen m pa konnen? Ah, ou fè ti gade w tou, ah, ou fè ti gade w tou. Mwen m pa konnen? Medam yo ret la, y ap bay deran sou TikTok la. Y ap bay deran sou TikTok la. Si w ta wè koulin mounda yo, mounda yo nan videyo yo. Epi kan kò yo pran lari, w ap tande, y ap plenyen, y ap fè djòl wifi. Ou menm ou la w ap gade. W ap gad salopri. Chen sal. Exact le garçon! Men sa te fini trè mal. Nou banm pwazon bann.